Maten an m leve m gon grangou, m mete tout kay la tèt anba, mwen pa jwenn anyen. Mwen fouye tout pòch mwen, mwen pa gen anyen. Mwen gade nan bous mwen, mwen pa gen anyen. Yon kat de kredi m te genyen, li a dekouvè, pa gen anyen m ka fè avè l. Lè m rete m ap reflechi, m di, an! Mwen gen yon tiwa, yon ti kote nan machin nan, lè m gen pyès de monè yo, mwen lage yo, tankou lè m genyen 5 santim, 10 santim, 50 santim, 1 ewo, mwen lage ti pyès de monè sa yo. Lè m kouri desann anba a, monchè m pa kache di w, mwen jwenn ti pyès monè. Tankou n ap gade la, ou wè la a, w ap gade 10 santim, 50 santim, tout ti pyès monè sa yo m te rasanble. A, mwen fin byen kontwole yo, lè m fin byen kontwole ti pyès monè sa yo, mwen file nan yon ti makèt anba a. M pran yon ti spageti, m pran bagèt, mwen vini lakay mwen, mwen fè yon spageti, m pa kache di w, monchè, a ti pyès de monè sa yo, mwen byen manje. Brèf, sijè a se kisa l te ye? M ap poze tèt mwen kesyon nan yon sosyete tankou sosyete ayisyèn nan, kote ou jwenn 80 pousan de la popilasyon ap viv avèk mwens ke 1 ewo pa jou. Pou nan menm sosyete sa a, kote ou jwenn 5 santim, 10 santim, 20 santim, 50 santim, yon adoken, yon goud, 2 dola ayisyen, pa itilize. Kòman yon malere fè viv nan sosyete sa a? Paske m sonje lontan, ou konn ap mache ann Ayiti, ou jwenn 50 santim atè, ou pran 50 santim sa a, ou achte yon vè pistach. Ou konn jwenn yon goud atè, ou pran goud sa a, ou konn pran kamyonèt avè l. Men m pa ka konprann kounye a la a, kote ke vin gen plis povrete, plis mizè akoz de kondisyon politik nan peyi a, pou monè sa yo, yo pa itilize. Kisa k fè m arive rasanble tout ti pyès de monè sa yo? Ekonomi an ap fonksyone trè byen, tranzaksyon yo, yo rapid e yo sekirize. Se sa k fè a chak fwa m achte sou kat mwen, lè yo rete yon 1 santim, yo ba w 1 santim nan. Men, lè w pran le ka d'Ayiti, ki pa gen yon sistèm bankè solid, ki pa gen teknoloji avanse, pa gen konfyans nan enstitisyon yo e aksè pa fasil o pèman elektwonik. M pa ka konprann ke yon peyi konsa, pou se pa monè sa yo k ap sikile.